N ap kraze kò n pou n al Tazini, Tazini. Fò n gen anglè sou nou. Tankou mwen, m p ap gen difikilte paske m gentan gen anglè a deja. Kiyès nan nou ki pi fò nan anglè la? Mwen menm. Ou menm? Wi. Ou menm wi? Wi. Bon, e pa mwen menm? A ou menm ki pi fò nan anglè? Wi. Djouma konn yon ti bagay tou wi. Kijan yo di sèvant Djouma? That's good. Men sa m ap di w lan. Ok, ok, w ap bat kò w fò nan anglè konsa. M ap poze w yon kesyon. Kòman yo di bonbon an anglè? M vle bonbon. Bonbon? Pa met m vle a, pa met m vle a, pa met m vle a. Bon, t ap fouye gwo pè m vle w la. Ok, kòman yo di bonbon an anglè? Ok, ok, ban m wè si memwa w la. Kòman yo di c'est bon an anglè? That's good. Yes, wè, ki wè l di l. Enben. Kòman yo di bonbon? Enben, ok, si w ap di bon an anglè, kòman w ap di? Good. Ok, enben, bonbon an anglè. Good, good. La ou pou kò w. E pa good, good. Lè w nèt pran yon good ou kole ansanm, pa good, good li fè bonbon.